gason. Ma vin kote gason ki la pale. E bon ke piten la pale gason. I don't know, man. Dad, m bezwen w, wi. Dad, si w pou pale konsa, m vle w relax, Dad. Come on, man. Bon, se yon zanmi ki la, li gen yon pwoblèm, se tou nòmal. Ou pi gran pase l, se pou esplike zanmi an kòman ke ka sot nan pwoblèm ke li a. Dad, chak jou w ap pale anpil. Sa p ap mennen anyen, papi. M vle w relax. Epi tou, Dad, ou te wè Eva vin la? M pa konn de kisa w di a. Èske w te wè Eva vin la? Ebyen, sa vle di ke isi a la se mwen ki veye bouch a vakabon. So, sa vle di si w gen pwoblèm avèk fanm ou, se mwen pou rele pou mande èske mwen fanm ou pou ou. M pa ta ka fè tyoul ou, monchè. Men Dad, se jis yon kesyon m poze w wi. Sa w bezwen rive jis. Monchè, pa pèmèt ou janm fè mal konsa, pa mande pou jan de moun konsa. Lè w gen pwoblèm avèk madanm ou, avèk fanm ou an, tann li deyò a, rele l, pa poze m kesyon ap mande pou fanm. Dad, mwen pa relax menm non. Sa se derespektan, monchè. Granmoun ke m ye, ou gen pwoblèm avèk jèn fanm ou, pou ap mande m si ke m pa wè l pou ou. Enben, talè m gen lenpresyon w ap pran men m, mennen m devan mache anba, mennen m sou biskin nan, pou m ap kontwole moun k ap pase. Enben, se ti bouch nou fè nan peyi sa la. Dad, m pa kwè sa anyen, Dad. Eva se mennaj mwen li ye. M gen dwa mande w si l pa vin la. Ou fè atansyon m gentan monte m la. Dayè m konn vin la, m konn jwenn li la, Dad. Relax. Ou pa bezwen ap pale konsa. Bon, pa gen dwa pou ap mande m pou li. Bon, ki bò ke m konnen ke l ale? Ki biznis ke m konnen tyoul moun mwen li apeprè? Bon, kounye a la, kòm se yon timoun ou ye, ou pa gen lespri, ou pa gen eksperyans, talè w va di w se ka tonton li te ye, se ka matant li te ye. Bon, aktyèlman la, se awa ki l ap mete la, l ap travay. Se ovètay ki l ap fè la. Ou tande? L ap fè ovètay, li nan travay. Dad, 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 I don't know, I don't know, Dad. M just mande w pou Eva, ok? Afè bagay awa sa w ap pale, overtime sa w ap pale a m pa konnen. Enben, e paske w timoun, ou still poko janm eseye konprann kisa k ap fèt an jiskaprezan. Bon, kòman w fè pou gen madanm ou, pou rele l, li pa janm reponn? Sa vle di ke si madanm ou gen pwoblèm, kòman w fè konnen? Sa vle di ou gentan wè fanm nan, se anba yon lòt gason ke l ye, se anba yon nèg li ye la. Dad, ban m di w, m pa nèg ki renmen sentre fi. M pa yon nèg konsa, ok? Si m rele Eva m pa jwenn li, m ap ba l tan pou l rele m back. Men m pa mete anyen mal nan tèt mwen ke se anba vant lòt nèg li ye, ke se travay l ap travay, ke se yon lòt djòb l ap fè. Enben, ou konprann? Enben, w ap pran nan zen isi, avèk jèn fanm sa yo. Pa chèche mete GPS sou fanm nan. Mete GPS sou fanm nan, chak kote l ye, petèt ou ka gade telefòn ou, ou wè kote l ye, ou va debake sou li avèk de wòch nan kay la, ou kraze pòt kay la avèk kout wòch pou antre pran fanm anndan. Dad, mwen m di w, wè mwen menm, m plis kwè nan pa konnen. Lè m pa.